Salut tout moun! Nan videyo jodi a, nou vin prezante w 8 moun. 8 moun sa yo gen yon aparans ki diferansye yo youn ak lòt. E moun sa yo vrèman entimide sosyete a akoz de aparans yo. Jis avan nou kòmanse videyo a, n ap envite w abòne a chanèl la, peze ti klòch la pou w ka fè pati kominote nou an e pou w ka jwenn tout videyo nou lage yo. Nimewo 1. Lè ou gen yon pye long se yon bagay ki enpòtan pou modèl ou. Men si pye ou twò long, sa ka vin ba ou yon pwoblèm. Enbyen se sa ki rive Machi Corinne. Jèn fi sa gen 17 an e l ap viv an Austin. Pou aparans jèn fi sa, anpil moun rele l la PDG des girafes. Janm goch li mezire 132 santimèt e lòt dwat la pi long toujou. Bagay sa fè l antre nan liv Guinness dè rekò a kòm fanm ki gen pi long janm nan mond lan. E sa fè l vin yon selebrite sou rezo sosyo. N ap raple w ke sa fè lontan li pa gen fanatik sou entènèt la, paske li pa gon konfyans nan li. E depi l ale yon kote ki gen anpil moun, tout moun sezi. An gwo, fi sa mezire 2 mèt, e sa vin fè l tankou yon fil pou tòde, paske li difisil pou l pase nan yon pòt. Machin yo ak avyon yo sanble twò piti pou li. Sa k pi dwòl la, tout rad y ap vann sou mache yo, youn pa ka fè longè l. Men, Machin Corinne se yon star nan volebòl la. Au fil du temps, li pa kite aparans li fè l parèt enferyè pa rapò a lòt yo. Li just asepte defo li epi li konsidere l kòm yon kado lanati ba li. Nimewo 2, Hollywood ap fè siman yon fim sou istwa fi sa. Jèn fi sa rele Niakit Guthrie. Li pase anfans li nan yon kan yo rele refijye. E Niakit te oblije kite peyi l pou l ale Ozetazini. E lè li rive, li wè kisa ki yon vi an pè e an sekirite pou li menm. Men li pa t fè anpil tan ap viv yon bèl vi, paske li te trè diferan pa rapò ak zanmi nan klas li yo. Nan lekòl li a, yo te ba l yon sinon ki di dezagreyab. Li santi l initil e sa te fè l soufri paske depi lè li piti tout rèv li se pou l te mannken epi pou l wè jan y ap rele l dezagreyab. Li te kòmanse dekouraje. Moun ki nan antouraj li yo panse li ta pral fè yon operasyon pou l ka chanje koulè po l. Men se pa sa ki te nan lide l. Sè l la fè yon operasyon similè pou l eklèsi po l, e li regrèt jounen jodi a paske li diferan pa rapò a li. E li pwomèt li pou l toujou travay kèlkeswa vye pawòl yo di. Niakit Garrick travay di pou l akonpli objektif li. E efò sa l fè yo pote anpil fwi pou li jounen jodi a. Jounen jodi a, li se youn nan modèl ki pi selèb nan mond lan. E li kolabore ak plizyè mak e avèk anpil magazen popilè, tankou Calvin Klein avèk Capitolite. Bèl reyisit! Nimewo 3. Fi sa w ap gade la pa menm gen 30 an. Byen ke l ap difisil pou kwè, Sarah Goethe ap viv nan peyi Minapoli. Lòske li gen 10 an, medsen yo dyagnostike l yon sendwòm ki rele Ehlers-Danlos. Sendwòm sa a pwodui nan ògàn ou yon kolajèn avèk yon pwoteyin ki pwoteje po a kont elastisite avèk vyeyisman. Men donk, li enposib pou geri maladi sa avèk krèm. Kèlkeswa krèm nan pa ka geri maladi sa. Men Sarah ta sanble pa chache yon remèd pou eta po li a. E li kwè ke po sa l genyen an vrèman bèl pou li menm. E poutan nan lekòl li a, li pè panse sa k ap rive si yon moun remake l gen eta po sa sou li. Pou yo pa remake li gen po sa, li mete plizyè rad double. E li pè pou yo pa dekouvri yon ti pati nan po l. Malgre tout enpoze sa yo, li vin trè popilè. Jounen jodi a, li gen 100 000 followers sou Instagram. E li ouvè biznis pa l. E li kolabore ak plizyè gwo mak prestij. Nimewo 4, Rose Guehi. Rose Guehi se yon fanm orijinè Etazini ki remake ke li trè diferan pa rapò ak lòt yo depi ke lè li fèt. Lòske li pral kòmanse devlope, li dekouvri yon bagay trè etranj sou kò l. Alò ke li se yon jèn fi. Plizyè plim anvayi tout figi l, e li pouse yon bab avèk yon moustach ki fè l sanble plis ak yon gason olye yon fanm. Rose Guehi tèlman wont, chak jou li oblije raze bab li ak moustach li 2 fwa pa jou. E depi 25 an, aspè Rose pa janm chanje, ka se chak jou bab yo kòmanse ap pouse. A 40 an, li deside pa raze bab li menm pandan yon jounen. Paske po l irite, li pa ka tolere yon kontak avèk razwa, tondez oubyen jilèt. Finalman, li te oblije kite tèt li jan l ye a, l pa janm fè bab li. Li pa t janm raze yo menm pandan yon jou. Li te patisipe nan yon konkou kòm gason ki te gen plis bab. Nimewo 5. Nou ka remake timoun ki soufri manis yo jeneralman mal pou devlope. Ponyèt yo kout e tèt yo parèt vrèman gwo. Men an reyalite, gen yon lòt Nis ki egziste. Nick Nis se yon orijinè Atalanta nan Jòji e li patisipe nan santèn moun nan mond lan k ap viv ak maladi sa. Alò, pou yon gwosè nòmal, Nick sanble ak yon timoun 3 zan, tandiske jan w ap gade l la, li prèske gen 30 an. Annefè, timoun ki gen maladi sa yo pa janm rive nan laj misye rive a. Se donk yon chans pou li menm. Menm si li gen yon pwoblèm sante, li pa janm abandone, li toujou rete pozitif. Li renmen gade desen anime e al nan plizyè rankont. Nimewo 6. Yu se yon gason òdinè ki fèt an pwovens chinwa, nan Liaoning, e li fèt an ane 1979. Oparavan, li pa t diferan parapò a lòt yo, li te yon timoun nòmal. Men a laj de 2 zan, plizyè plim kòmanse ap pèse pouse sou kò l. 96 pousan kò l se plim sèlman. E gen moun ki konn menm ap tire wòch dèyè l paske yo pa panse si e moun li ye. Men li toujou rete fò sou aparans inabityèl li. A laj de 6 zan, li kòmanse ap jwe nan plizyè fim antanke aktè pwofesyonèl. Pi devan, li t al eseye fè operasyon pou l ka chanje aparans li pou l ka vin yon moun nòmal. Men sa pa t mache malerezman. Li t al eseye koupe plim ki nan nen l avèk nan zòrèy li. Men, sa te ba l yon gwo pwoblèm. Li te mal pou tande epi l te mal pou respire. Anfèt, anyen pa ka ede l vrèman. Finalman, li asepte eta aparans li kòm yon don inik ke lanati ba li. Nimewo 7. Tach prèske kouvri kò Beatriz Pugliese. Li se yon Brezilyèn k ap viv nan Sao Paulo. Plizyè moun gade l yon fason dwòl an rezon ke 80 pousan gren de bote kouvri kò l sèlman. E li ap soufri ak maladi sa ki vrèman ra. Lòske li te timoun, manman l t al konsilte yon pedyat. Pedyat la te di Beatriz Pugliese ap bezwen 2 chiriji pa ane. E pa eseye siprime grenn de tach sa yo paske yo vrèman danje. Si w al eseye siprime grenn de tach sa yo ki sou kò w la, li kapab ba ou yon kansè. Finalman, Beatriz pa t vle pran chiriji a. Li reyalize ke sa pa ka chanje aspè kò l. Gras a ankadreman fanmi l ba li, li asepte l, malgre tout mo kritik zanmi klas li yo ba li. Beatriz ap travay kounye a kòm biyolojis, e l ap viv ak mari l Felipe, e li rankontre plizyè moun ki fè menm maladi avè l sou wout li. Nimewo 8, Tom Staniforth. Tom Staniforth se yon siklis britanik. Lè li te fèt, li te fèt avèk yon gwosè nòmal, men pi devan, li kòmanse ap pèdi tout gwosè l. Atlèt la vin vrèman mèg. Aprè yon long rechèch syantifik yo fè, yo fè konnen ke misye enfekte pa yon sendwom MDP. MDP sa koze pa yon mitasyon jenetik ra. Plizyè dizèn moun nan mond lan ap soufri de maladi sa. Ofil dèzane, Tom vin piti anpil, e kò li vin pa ka pran van k ap vante fò. Malgre tout sa yo, ou panse Tom te ka dekouraje? Ebyen non! Malgre tout sa yo, Tom pa janm abandone. Li deside pou l kontinye nan spò siklism lan, e li pa pè pou l egzèse l. Menm si li konnen si l tonbe sa ka ba l yon gran blesi nan zo l, li pa janm dekouraje al nan siklism lan. Erezman, tout efò sa yo l fè a vin pote anpil fwi pou li. Li arive pran plizyè koup nan chanpyona. E jounen jodi a, li fè pati ekip nasyonal la ki se Paralympic Britanik. Tom Staniforth rive kounye a pou l ranpòte meday lò olenpik la. Antoulèka, n ap swete li bon kouraj. Pa bliye bay videyo a yon like e abòne ak chanèl la pou w ka fè pati kominote a. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Di nou nan kòmantè a ki moun ou wè k parèt pi dwòl.